What's up guys, sa k ap fèt? Jodi a m back pou yon lòt videyo kote m pral pale nou de yon sijè ki trè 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 enteresan, kote ke m wè ki trè an vòg aktyèlman an Ayiti, ke tout moun chak lyen l voye ba ou, l voye lyen sa ba ou, l di w al gade, al tande mizik mwen, al telechaje mizik mwen. Donk avan m kontinye, m ap di w ke abòne silvouplè avèk chanèl lan. Abòne avèk nou sou Facebook epi sou tout lòt platfòm ki pèmèt nou difize videyo e odyo. Donk, nou menm nou disponib sou Facebook, sou Instagram, sou Spotify, sou Apple Podcast. Tout kote ou konnen ke genyen posiblite pou moun difize odyo e videyo. Nou disponib sou Dailymotion, nou disponib tout kote. Donk, avan nou ale pli lwen, Kite m di w, videyo sa pa angaje pèsonn. Ou ka dakò, ou ka pa dakò. Men mwen menm mwen pral di w verite a jan l ye an. Ok, an nou kòmanse. Kisa Audiomack ye? Audiomack nou konnen se yon aplikasyon ki pèmèt ou mete mizik ou sou entènèt, ki pèmèt moun al tande mizik la oubyen telechaje l. Epi, genyen sa ki rele lòt sit ki slash pwomosyon an Ayiti. Ki di y ap fè pwomosyon pou ou. Donk, ou mete mizik ou sou li, ou pataje lyen an, moun al tande w, moun al telechaje mizik la. Se byen. Paske sa pèmèt ou gen popilarite, pèmèt moun konnen w. Men èske gen yon verite ladan l? Pèsonn pa konnen. Èske sit sa yo pwomèt pwomote w vre? Sa m pa konnen. M pa kwè non pli. Kounye a la, se ki dezavantaj ki gen nan bagay sa timoun? Lè m ap gade sitiyasyon anpil jèn atis ann Ayiti, sitou sa ki pa gen yon sètèn posiblite, ki pa gen, ki pa soti nan yon sètèn klas sosyal, ki pa gen yon sètèn mwayen finansye, Sitiyasyon an vrèman difisil pou yo. Ann pran le ka ke ou mete mizik ou sou Audiomack, mizik lan fè 10,000 telechajman. Li fè 15,000, 20,000, peu importe. Kisa w tire ladan? Yon mèrd. Ou mete mizik ou sou yon sit entènèt gen anpil ladan yo gen ki trè koni men m pa pral site non pou m pa rantre nan polemik avèk pèsonn men nou tout nou konnen. Lè w mete mizik ou sou li, ou pataje lyen an avèk anpil moun paske ou vle moun al tande w, ou vle moun al koute w. Mizik lan li fè 20,000 telechajman, 10,000 ekout, m pa konnen. Kisa w tire ladan l? Zewo. Men poukisa n kontinye fè sa? Èske sa se, èske sa ap pwomot endistri mizikal la oubyen l ap tiye endistri mizikal la an Ayiti? Sit sa yo, èske se tiye y ap tiye oubyen èske y ap fè pwomosyon pou atis yo vre? Pou mwen menm, non. Pou mwen menm, se tiye l ap tiye atis yo. Kounye a, ban m pale w dezavantaj ki genyen pou ou menm atis k ap mete mizik ou sou Audiomack, sou sit sa yo ki ap difize mizik. Audiomack, lè w al sou li w al tande yon mizik oubyen al telechaje yon mizik, yo mete yon piblisite sou aplikasyon an. Piblisite sa, ou konn kisa Audiomack gen fè dèyè l? Li fè lajan dèyè l. Paske konpayi ki mete piblisite a, peye Audiomack pou l mete piblisite a. Se Google AdSense, pa egzanp, sou Audiomack, m kwè yo entegre Google AdSense, yo entegre MOB ki se platfòm ki se reji piblisitè pou aplikasyon. Yo fè kòb dèyè l. Paske piblisite ap pase, yo fè lajan. E sit sa w ap mete mizik sou li an, yo pa pataje lyen mizik ou an. Al gade pou wè sou paj Facebook yo, Instagram yo. Yo pa janm pwomote w vre. Men, yo di, mete mizik ou an sou sit yo. Mizik ou fè 10,000 telechajman. M pral pran yon egzanp ki trè, ki enpe koni, se dènye albòm e Defi Powèt Revòlte te fè an. E gen yon moun ki te pataje yon stati sou WhatsApp ou Facebook, m pa raple m. Mizik lan m kwè l te fè swa yon afè de 12,000 ou 13,000 telechajman sou sit entènèt sa. Ke 13,000 moun telechaje l. Donk m pa konnen si gen yon verasite dèyè l, m pa konnen. Men se si ke chif lan, li pa manti. M pa panse ankò moun pral telechaje yon albòm 5, 6 fwa. Li telechaje l yon fwa, li genyen l sou telefòn oubyen li genyen l sou laptop li, se sifi. Donk si gen 10,000 moun ki telechaje, se 10,000 moun vrèman ki telechaje l. Kisa w panse sit sa yo fè dèyè l? Ebyen, se menm jan pou aplikasyon Audiomack lan, yo gen piblisite sou website yo an, donk, lè w ale, e yo fè kòb. E m kwè ke gen anpil sit tou ki mete de lyen HTML nan mizik lan. Lè w klike sou li, petèt ke piblisite an pa afiche, men genyen yon ti bagay ki rantre. Oubyen, si se pa sa tou, m pa di se sa l ye, m pa di nan telechajman yo gen sit gen piblisite ki entegre non, men se posib. Men sit sa yo tou, yo mete piblisite sou website lan. Donk ann fè yon lojik. Ou mete mizik ou an sou yon sit, ou pataje lyen an, zanmi w pataje lyen an, fanmi w pataje lyen an, tout moun ki nan antouraj ou pataje lyen an, mizik lan fè 10 000 telechajman oubyen 20 000 telechajman. Se 20 000 moun ou voye sou sit yo an wi. Donk ou kreye yon trafik enòm pou yo wi. Donk imajine w gen 5, 6 atis ke mizik yo fè 5 000, 10 000, 20 000, 50 000, m pa konnen, peu importe. Donk chak jou gen yon trafik monstrye ki pote sou sit yo. Donk yo menm y ap fè kòb. Mizik ou èske l koute w kòb? Wi l koute w kòb. Ou peye enstrimantal lan, ou peye beatmaker an souvan, ou peye anrejistreman. Donk, eskize, peye beatmaker a, se donk se peye enstrimantal lan, paske l fè beatmaker an, li fè beat lan pou ou. Epi lòt bagay ki pi presye ke sa pran w tou, sa pran w tan, sa pran w kreyativite w. Donk, an lojik, w ap depanse kòb pou fè moun fè kòb. Ki lojik sa gen ladan l? Ann serye. Donk, m panse ke li enpòtan pou nou wè ke mete mizik nou sou Audiomack, mete mizik nou sou sit sa yo, pa pote anyen pou nou. Yo pa pote popilarite pou nou vre. Popilarite yo pote pou nou an se ou menm ankò ki al chèche popilarite sa nan pataje lyen an avèk zanmi w, fanmi w e moun nan antouraj ou ki renmen sa w ap fè a, ki ap pataje lyen an. Kounye a la, sa m ap di w ou menm ki atis ki poko koni sou mache mizikal lan. Kreye yon chanèl YouTube silvouplè. Difize mizik ou sou YouTube. Pèmèt moun konnen w. E si w gen mwayen ou gen yon zanmi w ki aletranje, mande l kreye yon kont TuneCore pou ou. Mande l kreye yon kont TuneCore pou ou kòm sèvis. Si w se yon atis, tan w ap mande yon zanmi w ki aletranje, monchè m bezwen voye 50 dola pou mwen. Mande l kreye yon kont TuneCore pou ou, mande l silvouplè mete mizik ou an sou TuneCore pou ou, konsa mizik ou an, moun ap ka al tande l sou tout platfòm epi y ap ka achte l. Oubyen, m te kapab di, si w gen yon zanmi w ki aletranje, mande l kreye yon kont PayPal pou ou, avèk adrès li an. Konsa, w ap ka kreye yon kont TuneCore, w ap ka mete mizik ou sou TuneCore, w ap ka vann mizik ou, w ap ka fè lajan avèk mizik ou an. M pale de YouTube, mete mizik ou sou YouTube, pèmèt mizik ou an disponib sou YouTube Music. Moun ka al tande mizik ou sou YouTube Music. Epi, lè w gen yon chanèl YouTube, ou se yon atis ou kreye yon chanèl YouTube, menm jan ke w ap pwomouvwa mizik ou an sou Audiomack, sou sit sa yo ki p ap rann ou anyen, enben pwomot mizik ou an sou YouTube. Pwomot chanèl ou an. Ankouraje moun al swiv ou sou YouTube. Tan ke w ap peye kòb pou anyen, men peye yon moun ki konn fè montaj videyo, fè yon bèl ti design pou ou, fè yon bèl ti intro pou ou, pou chanèl YouTube ou an. Peye yon grafis, fè yon bèl banyè, fè yon bèl, te ka di prezantasyon de ou menm, pou mete sou chanèl ou an. Pwomot li. Si w gen 10 000 moun k ap swiv ou sou chanèl YouTube ou an, w ap difize regilyèman, ou gen yon sous de revni antanke atis. Li pa gwo sèt paske ou poko gen 50, 60 mil moun k ap swiv ou. Men, si w kontinye pwomot li nan 1 an, 2 zan, w ap ka atenn barèm sa. Konsa w ap ka fè kòb. W ap depanse kòb, mizik ou ap sou YouTube, moun ap fè vi, moun ap gade l, w ap fè kòb. Yon bon lojik. Ou mete mizik ou sou Audiomack ki fè 20 000 telechajman, sou lòt sit ki fè 20 000 telechajman. Se pa sit sa yo ki pwomot ou, se pa Audiomack ki pwomot ou. Ebyen, se ou ki pwomot tèt ou, ebyen, mete mizik ou sou YouTube, fè pwomosyon pou tèt ou. Tout 10 000 moun sa w ta pral pote pou yo an kòm trafik, ta pral pote pou sit sa yo kòm trafik, pote l sou chanèl ou an. Ankouraje moun sa yo abòne avè w. Si moun sa yo telechaje mizik ou, se ke yo renmen w, ebyen, yo ap aksepte swiv ou tou sou YouTube. Ou wè sa m di w lan, se yon bagay ki lojik. Donk, se sa m te anvi di nou. E mwen, anpil atis ap tonbe nan pyèj lan, anpil atis ap depanse kòb pou yo fè mizik, men yo pa fè kòb dèyè l. Epi, m ap di w tou, si w se yon atis ou bezwen mete mizik ou sou TuneCop, pou mizik ou disponib sou tout platfòm ki an liy yo, ou kapab ekri nou sou Facebook oubyen ekri nou sou Instagram, ekri nou sou Twitter, n ap reponn ou pi vit posib. Donk, ekri nou mesaj avèk non w, nimewo telefòn ou, epi kisa w ta renmen nou fè pou ou. M panse se youn nan fason ke n ap ka ede w pi rapid. Paske lè w ekri nou, Ey, sa k ap fèt la? Donk, sa k ap fèt la? So, m pa gen tan pou m nan kreye amitye avè w paske m pa konnen w vrèman. Men si w di m, ou ekri m, m bezwen tèl bagay, ok la, presi sa w bezwen an. Donk la m ka depeche m ede w. Epi, mwen gen yon patenarya ke m ap fè avèk yon lòt platfòm ki ap vini an Ayiti. Se pa yon platfòm ki pral gen yon sit entènèt pou pèmèt moun difize mizik ou. Men se yon platfòm ki pral pèmèt li difize mizik ou an tèm de podcast, k ap pèmèt mizik ou an disponib sou Spotify, sou Apple Podcast, epi anpil lòt, nou te kapab di platfòm de podcast ki difize mizik. Donk, se byen ke mizik ap ka disponib sou Spotify, moun ap ka al telechaje mizik ou an tout sekirite sou Spotify, an tout sekirite sou Apple Podcast, an tout sekirite sou yon pakèt lòt platfòm. Donk, se byen ke mizik nou pral ka disponib konsa. Epi sou sa, m ap di w babay, a la pwochèn. Epi avan m ale, m ap di tout sa m sot di nan videyo yo pa angaje pèsonn. Yo angaje mwen menm. Se konsta ke m fè ke ki pa bon pou nou antanke atis. So, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, kòmante, pataje l avèk tout moun. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!